Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Bonjour mes chers frères et sœurs, les amis de la prière matinale, bonjour. Ce matin encore, se yon rad favè ke le Senyè akòde nou pou li ban nou yon jounen ki nouvèl maten an, ensi pou nou apwoche devan le trône de la grâce en disant merci à l'Éternel, merci à Dieu, et encore pou nou implorer sa faveur pour le reste de la journée ou le reste de ce mois. Donk, nou envite w kapab medite avèk nou dans la parole de Dieu, nou kapab priye le Seigneur e di Bondye mèsi pou tout sa li fè pou ou, car Dieu est bon envers tous ceux qui cherchent sa présence, qui cherchent sa face. C'est pourquoi ce matin, nou envite w kapab apwoche devan le trône de la grâce avec un cœur pardonnable, un cœur repentant, un cœur réellement qui a besoin de l'Éternel. Prions le Seigneur et méditons dans Jean chapitre 14, verset 1er. Nous lisons au nom de Jésus, Jean 14, verset 1er. Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi, dit l'Éternel Jésus-Christ notre Dieu. Mes chers frères et sœurs qui m'écoutent, les amis de la prière, k ap tande nou de loin et de près, maten an, pawòl sa a, se yon pawòl ki soti nan bouch notre Sauveur Jésus. Se te nan peryòd lòske li ta pral soufri. Li te gentan patisipe avèk dènye manje delivrans lan, avèk disip yo, li te gentan fè lavman dè pye avèk yo, ebyen, pou l ka anseye yo la leçon d'humilité, ebyen, li kontinye ap ankouraje yo pou di yo, pa kite kè nou twouble, sèlman kwaye, kwè nan Bondye e kwè nan li menm ki ankò Dieu, le Fils de Dieu. Mes chers frères et sœurs, Jésus-Christ, li se Fils de Dieu, unique de Dieu et omniscient. Li te konnen li ta pral mouri, e li te konnen disip yo ta pral tonbe nan yon eta de detrès, de dekourajman. Ebyen, li, de manyè preyalab, li te kòmanse pou l ap di yo, pa kite yo twouble, paske genyen sikonstans ki pral rann yo twouble. Ebyen, maten an, mwen vle di w, sè m, frè m k ap tande m, zanmi mwen yo, pa kite kè w twouble maten an, pa kite w boulvèse. Kwè nan Bondye, epi rete fidèl avèk Bondye, e pa deplase konfyans ou, toujou rete kwè dan le Seyè. Motif, rezon ki te fè w kwè an, men an depi de tout sikonstans ki ta prezante, an depi de tout pwoblèm ki ta vini nan lavi w, sou wout ou, mwen envite w maten an toujou rete kwè dan le Seyè, toujou rete fidèl, toujou rete atache dans la promesse de Dieu, attaché dans la parole de Dieu, car notre Dieu est fidèle. Il n'est pas un Dieu pour mentir. Sa bouch li di, men l ap akonpli l. Enben, c'est pourquoi, mes chers frères et sœurs, ce matin, nou envite w pa kite lespri w boulvèse. Sitiyasyon w ap travèse an, li vrèman difisil. Petèt ou nan yon sitiyasyon, se sèlman ou menm ki konprann li, pa gen lòt moun ankò k konprann ou, sèlman ou menm. Men malgre sa, mwen envite w maten an, selon la parole de Dieu, an nou pa kite n boulvèse, an nou pa kite n twouble, an nou pa pran de movèz desizyon, an nou toujou priye Dye e pran desizyon ki selon la volonte de Dye. E answit, met konfyans nan Bondye Pawòl la di moun ki konfye nan Bondye p ap janm desi. Moun ki konfye nan Bondye p ap janm pèdi batay. Moun ki konfye nan Bondye ap tankou lèg, y ap vole pli wo lòske pwoblèm yo vini. Moun ki konfye nan Bondye va trouver le ciel, va trouver le salut, va trouver la présence de Dieu. E pawòl la di, Bondye p ap janm abandone yon moun konsa. Li di nan pawòl li nan Ezayi, èske yon manman kapab bliye yon pitit l ap bay tete? E menm lè manman an ta rive bliye pitit lan, li di li menm, Letènèl, mwen p ap janm bliye nou, paske mwen konnen pwojè ke m fòme sou nou, pwojè de pè, non de malè, pou nou ka ba w yon avni meyè. Je vous invite, mes chers frères et sœurs, confiez-vous dans l'Éternel, car il est un Dieu puissant, un Dieu fort, un Dieu capable de vous bénir, de vous restaurer et exécuter encore sa grâce et sa miséricorde envers vous. Je vous invite ce matin de vous confier en Dieu. Ne laissez pas vous troubler, car votre Dieu est fidèle. Il est bon, compatissant et merveilleux. C'est pourquoi, mes chers frères et sœurs, mes amis de la prière, je vous invite pou nou kapab apwoche ansanm devan le trône de la grâce, car Dieu est bon, il est merveilleux, dans votre esprit et par la méditation, approchons-nous. Dieu d'amour, Dieu fort, Dieu grand, l'Éternel des armées, vous êtes le créateur de l'univers. Ou fè tout bagay, Bondye, ou pa t mande konsèy a pèsonn. Ou fè tout bagay selon votre volonté. Ce matin, men nou apwoche devan w moman sa, Bondye. Premyèman, pou nou di w mèsi. Pou nou egzalte non w. Pou nou, Pè damou, ba w glwa ke w menm sèl ou merite. O nou di w mèsi, Senyè. Nou leve vwa nou byen fò, byen wo devan w maten an, jis pou nou kapab desann nou ankò pi ba nan prezans ou. Paske pawòl ou di, Senyè, quiconque s'abaisse s'élève, e sa k elve tèt yo, yo gen pou yo abese, Pè. Maten an, Senyè Jezi, men n desann nou devan w pou nou mande w premyèman padon pou fot nou yo, padon pou desizyon ke nou pran, Bondye, ki pa daprè volonte w. E tout desizyon priz san votre volonté, li mete n dans la souffrance, dans le découragement, dans le regret. Senyè, maten an, men leve lavi nou. Leve chak frè k ap tande nou, chak zanmi k ap tande nou, ki gen yon sikonstans, Bondye, ki rann yo twouble. Y ap fè de gwo soupi, yo pa ka dòmi. Y ap fè de gwo soupi, Senyè. Yo pa kapab dòmi, yo pa konn sa pou yo fè. Men n ap mande w maten an, Senyè, nan mizèrikòd ou, nan gras ou, Senyè, soulaje yo pou nou. Se pou yo jwenn konsolasyon, pou yo jwenn soulajman, Senyè, pou yo jwenn rekonfò, sèlman nan pawòl ou e nan prezans ou, atravè vòt Espri Sen, Bondye. Nou mande w tanpri, Senyè, beni frè nou yo. Beni sè nou yo k ap travèse yon sikonstans difisil. Sa yo ki pwobableman pa gen nouriti. Sa yo ki pa gen dlo pou yo bwè. Sa yo ki malad. Sa yo ke otorite ap maltrete. Sa yo k ap tann yon dokiman, yon papye de vwayaj. Sa yo ki ap tann yon delivrans. Sa yo ke pitit yo, papa, malad. O madanm yo, o mari yo, Senyè. Men ki pa gen mwayen pou yo rann yo a lopital, Bondye, pou yo al chèche medikaman, chèche solisyon, chèche gerizon. Nou leve tout ba ou maten an, Senyè. Pè damou, mon Dieu grand, mon Dieu fort. Papa, tande vwa nou, Bondye, k ap jemi, k ap rele nan pye w maten an. Nou priye pou le pèp ayisyen, Senyè. Nou priye pou frè nou yo ki ap viv dan la kapital de Port-au-Prince et les zones environnantes. Nou priye, Senyè Papa, pou le pèp ayisyen ki ap viv dan la Repiblik Dominikèn, Bondye. Ou konnen sikonstans yo. Ou konnen pwoblèm, ou konnen mizè, ou konnen difikilte, Bondye, ki ap travèse maten an. Se sèlman ou, Senyè, ki kapab di yon mo. Ou kapab di yon mo pou yo. Sa yo ki fèt nan teritwa la, men gouvènman an nye yo dokiman legal. Sa yo ki pral travay maten an, Bondye, ebyen, ki twouve li nan difikilte, Bondye Pè, à la déportation. Sa yo, Jezi, Bondye Papa, ki ap planifye anpil pwogram, anpil pwojè, men ki twouve yo nan sikonstans ineksplikab. Ce maten, Bondye Papa, n ap mande w tanpri, gen pitye pou yo, Pè. Men frè nou yo ki pral travay maten an, men sè nou yo k ap sòti, k ap pran lari maten an, men sè nou yo, Pè damou, yo menm tou ki pral nan aktivite komèsyal yo, biznis yo, travay yo, Seyè. N ap mande w tanpri, ke gras ou, ke benediksyon w, ke favè w, Bondye, demere sou yo e beni yo pa pouvwa Sentespri an. N ap mande w beni yo maten an. Nou reklame gras ou, nou reklame benediksyon, nou reklame, Bondye Papa, votre capacité, Bondye, votre pouvoir nan lavi chak yo menm maten an. Nou priye w, Pè, pou la sécurité. Nou priye w pou la miséricorde. Nou priye w, Pè d'amour, pou la fòs. Nou priye w, Bondye Papa, pou la sagesse, pou la guérison, Seigneur. Geri chak frè, geri chak sè, geri chak byenneme, geri chak zanmi ki malad maten an. E sè yo, frè yo, fanmi yo ki malad, Bondye, nou mande w geri yo pou nou, dans le nom précieux de Jésus-Christ. Tanpri, Senyè, ou konn geri, Bondye, geri yo. Sa yo k ap soufri ak yon kansè, sa yo ki dyagnostize, ki soti ak kansè, n ap mande w elimine kansè sa pou nou. Elimine maladi sa, Bondye. Frè nou Lajèn, Bondye, ki sòti pou l rann ni de lòt kote de lil, Bondye, à la recherche de la guérison, Seigneur. Je sais que vous êtes puissant, capable. Rien n'est impossible à vous. Vous êtes le Dieu fort, adorable, grand. Nou di w mèsi maten an. Mèsi pou gras ou. E reklame benediksyon, Senyè, pou chak frè nou yo, pou chak zanmi, pou chak byenneme, Bondye, k ap tande nou. Ke n deklare maten an ke yo beni pa pouvwa Sentespri an. Ankò, se pou yo beni e pou gras ou devèse sou yo, benediksyon avèk yo. Nou pa priye w nan non pa nou. Nou pa priye w paske nou bon, men nou priye w dans le nom de Jésus-Christ. À lui seul appartiennent la gloire, la puissance au siècle des siècles. Sois béni, prospéré, bien gardé, e prezans syèl la avèk ou. Ke w beni maten an o non de Jésus-Christ. Bonne journée, Dieu est avec vous. Bonjour.